Hola, hola mes amours, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Clony. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt ti videyo pou nou. Nou konnen jodi a se dènye jou nan mwa desanm 2021 an. Mwen pa santi m te ka pase jou sa pou m pa di nou bòn ane 2022. Siksè ane 2022. Timoun nou pa swete anyen mal pase nan ane 2022 a. Nou wè jan ane 2021 an te ye, malgre tout sa k pase, malgre vye epidemi, malgre bagay yo pa t fasil ditou ditou. Bondye fè nou travèse ane a. Nou di Bondye mèsi. Konsa tou, gen kèk moun nou ki gen kèk pwòch yo, yo pèdi, ki fè yo vrèman tris nan moman sa yo. Nou swete nou kouraj, nou pwofite di nou kouraj. Nou konnen se konsa lavi ye. Se konsa nou wè vi a, se konsa nou prale kite l. Mwen salye nou tout. Ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje lavi nou. Ou te mèt tande w bèl, w anfòm, ou pa kamarad pèsòn. Timoun se ti souf la wi, ti souf la sèlman ou genyen ki fè w pa kamarad pèsòn, ou pa ka wè lòt, lòt moun pa moun ki pou rete bò kote w, ki pou demere bò kote w, se ti souf la. Depi ti souf la koupe, pa gen anyen ankò. Gen anpil moun ki te la nan ane 2021 an, ane pase. Yo pa gen chans pou yo travèse ane a. Yo pa gen chans sa. Maladi deja fin avè yo, epidemi deja al avè yo. Se vrèman tris. Nou menm nou la, nou sipoze di Bondye mèsi. Se yon gras, se yon favè ke nou anpil nan nou pa merite. Mwen swete nou tout met lajwa nan kè nou pou nou di yon frè nou, yon sè nou, erez ane 2022. Si w wè ou gen yon moun, li soti nan ane 2021 an, pou jan ane a te di, pou jan bagay yo pa t fasil, pou jan te gen vye epidemi, te gen vye maladi, ou wè l ap travèse ane 2022 a. Li te gen yon pwoblèm avè w, li gen kouraj, li pa di w bòn ane 2022, konnen moun sa se yon kè lanfè li ye. Mwen ke w te ènmi m, ke w te zanmi m, mwen swete w bòn ane 2022. Byen ke mwen menm mwen pa gen ènmi. M ka panse m pa gen ènmi, epi m chaje ènmi wi timoun. Sa nou panse? Byen ke mwen menm m pa konnen m gen ènmi, mwen di tout moun ke w te renmen m, ke w pa t renmen m, bòn ane. Ke Bondye beni nou, ke Bondye pwospere nou, ke Bondye kache nou, ke Bondye kouvri nou, ke l fè de bagay espesyal nan lavi nou, bagay nou pa te menm espere. Bagay nou pa te menm panse, se sa m mande Bondye pou l fè pou nou nan ane 2022 a. Ke Bondye mete antiviris anndan nou. Menm lè gen vye epidemi, kòm m tande gen lòt vye maladi ki gentan nan wout, m pa bezwen konnen kote y ap pase, m pa bezwen konnen nan wout ki kote yo ye. Mwen konnen menm Bondye ki te kache m, ki te sere m, ki te pwoteje m nan ane.